dènye. Ou avèk kòb nan men w nan yon peyi, ou bezwen voye de twa paf moute, koz imigrasyon epi polis nan mouda w, fè w pa ka menm sòti pou ta al achte yon sigarèt, yon vè kleren pou ta voye strès ale. Bon, ki kote menm yon moun ka ale nan peyi sa? Ou gen tout pwoblèm nan peyi sa. Tout pwoblèm melanje. Yo vin fè yon sèl nan tèt ou. Yon Ayisyen k ap viv isi a pa foure tèt li fon. Yo, sa k pase menm? Bagay la pral Talè baby, m ap rele w, m ap rele w back. M ap rele w back, m gen yon frè m ki la. Bagay la pral grav wi. Se tankou moun ki sot keyi koulè yo chita. Vye gason pran nan mawon. Ou oblije kite lakay ou ak kote ou ye. Bon, depi dat n ap chèche w la. Nou pa t ap chache m, bwa pa konn bezwen m nan nou jwenn mwen. Se maten pa la m ye. Anpil avè move la baz. Sou anpil li fè. Nan zil ti kou soti. Oh! Se pa m soti baz. Voye men, misye sou anpil, misye fè kòlè nan wout la wi men. Ou konn misye yon moun konsa li fè kòlè nan wout la wi men. Nou pap fè moto nou fè kòb. Pou moto pou te vin depoze nou la son pwoblèm 50 goud 50 pèso 50 pèso. Kòb mwen la Ayiti m pral avèl la. Wè la vle di m pou di m lage la baz. Ayiti m pral la baz. Ay fout! Depi avè nou planifye pou n al Ayiti la wi men. Ak e sa nou gen nan bòlè. Ou gon loto ki te fè djapòt yè swa nou genyen. Bon sa misye ap di la menm? Sa l ap di la menm? Talè kote nou fin prale? Ayiti m prale frè m. Talè wè pwoblèm m gen avè w, pwoblèm m gen a misye, tout pwoblèm m gen a misye. Tout sa w di m ki boul voye l nan lè li pral. Misye nan pral Tande, tande, tande. Ayiti nou di l bon ok ok. Ok ok ok. Talè, talè, talè. Ayiti nou prale pa vre? Ayiti m prale, m prale jwenn mwen nan peyi m baz. Ou pral vin jwenn nan peyi w? Wi, paske mizè isi an twò di pou Ayisyen men, nou prale men. Bon m di nou yon bagay, sa vle di nou pa fè okenn nouvèl ditou, ditou, ditou. Nouvèl m pral nan peyi m se pa l bay nouvèl. M just pase di. De ki nouvèl misye ap pale la? Yon poze, m just pase di. Ou pa p wè manman m? E poutèt sa m pase la baz, m voye di konsa, m pase vin di w baz, m ap lage cha aswè pou mwen bay bay. Bon, bon m di w bagay, bon m di w bagay. A yon kondisyon, èske nou konnen depi nou pral Ayiti nou dwe gen de kòb nan men nou? De kòb pou kisa baz? Kòb pou m vin jwenn mwen. Yo baz, mwen m pa pran manti, mwen renmen lage m de sa m pase vin di w la baz. Se pa Ayiti ou prale? Ayiti m prale wi. Ou mèt poze, ou mèt poze. Oswa pou m bay bay granmoun nan. Ou wè sa, bay granmoun nan kote. Silvouplè, di granmoun nan, pa gen bèlte pou nan Ayiti. W ap bay granmoun nan sa pou li. Dayè granmoun nan gen telefòn, granmoun nan wè sa k ap pase Sendomeng. Ou te mèt gen diplòm, ou gen tout papye w nèt. Depi se Ayisyen ou ye, diplòm ou yo pa vo yon mèt. Obligasyon, ou dwe gen selila. E nou menm Ayisyen, ki kote nou tout ka gen selila? Antouka, di granmoun nan pou mwen, pa gen bèlte, pa gen fè wè, achte pil bagay, fè bèlte. Silvouplè, di granmoun nan achte yon vye bwat, voye w ale. Dayè mwen m p ap regle anyen la, m tou voye patisipasyon m nan pou moun pa rele m. Sa, bay granmoun nan li pou mwen. Rest in peace, tande frè. Kenbe l nan. Kè ka bay misye ap di m la, misye ap di m ba li m bay bwat kisa menm? Talè pa Ayiti ou prale? Wi, m pral Ayiti. Anba achte yon vye bwat antere w, ou pa konprann sa m di w la? Ayiti ou prale wi. Achte yon vye bwat antere w zanmi. Kenbe sa, bay granmoun nan, wa m ap fè nan pòch ou wi. Gade, gade kaka Oh, meni, meni, bay granmoun nan li pou mwen zanmi. Se klè, ou pral Ayiti, nan jan m tande Ayiti ye la, bay granmoun nan li pou mwen, achte yon vye bwat la antere w. Rest in peace, tande frè. Rest in peace. Bagay la pral grav wi. Ah, sa vle di, gad yon kaka mesye, sa vle di misye pa pral mouri menm pou m al mouri? Men kòb ou frè m. W ap desann Ayiti pote l bay granmoun. W ap pote l. E wòlò!